But Ayisyen toujou di Tuesday. I'm going to work on Tuesday. I'm off Tuesday. Salut tout moun, welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen an. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Nou wè ke m kanpe jodi a because mwen pa fè makeup look pou nou paske dan makiyaj mwen gentan fèt deja. Ok, so kòm nou kapab wè nan tit lan, mwen pral di nou kèlke mo anglè ayisyen mal pwononse. Pami ayisyen sa yo, genyen nan yo se moun nan fanmi m yo ye. Ok, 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 ok. Anywho, anyhow. So, mwen te enspire de videyo sa pa yon YouTubeuse fransèz. Li te fè mo anglè ke fransè mal pwononse. M te di, ah, ok. Donk, m di, bon, m fè youn pou ayisyen tou. So, m panse ke se te cool. Alors, sans perdre du temps, n ap pase. Premye, premye, premye mo m ta vle di, se nenpòt mo ki kòmanse avèk H. An anglè, tout H, depi H la nan kòmansman mo a, li pwononse. Men an fransè, tout H ki nan kòmansman mo, li muet, pa vre? So, pa egzanp, Ayisyen di w, happy birthday. Se pa happy birthday, se happy birthday. Pou yo di I need some help, yo di I need some help. Oubyen si yon moun ap pale, tankou w ap chanje, tankou w ap pale nan yon fraz, epi w ap chanje, w ap tranzisyone de yon ide a yon lòt, w ap di however, moun nan di w however. Doesn't make sense. Tout bagay ki pwononse avèk H, yo vale H lan yo bwè l. Men an anglè, ou sipoze pwononse tout H yo. Pa egzanp, si w konnen yon moun ki rele Harold, ok, donk it's Harold, pa Harold, ok? So, sa se te premye mo. Dezyèm mo ayisyen mal pwononse, yo toujou di w about. Se pa about, se about. W ap pale de yon bagay. I'm talking about this. Ou pa ka di I'm talking about this. Nah, nah, it's about. I'm talking about this. About. About. I'm about to do this. I'm about to take my car. Ok? Apre sa, tankou nò avèk sid, fini avèk TH. Yo pa janm pwononse TH yo. Yo annik pwononse T an sèlman. Ok? Pa egzanp, si m ap pale I'm going up north, yo di I'm going up north. Donk, se pa north, se north. Pa egzanp, gon zòn kote m rete an ki rele North East, Ayisyen pa janm di w North East, yo toujou di w Nòdis. Se pa Nòdis, se North East. I'm going to North East. I live in North East. Paske se yon zòn ki rele konsa, North East Philadelphia. But yo pa janm di w North East, yo di w Nòdis. Menm jan tankou si w di I'm going down south, m prale nan sid, I'm going down south, yo di I'm going down south. Yo pa janm di w south. Tankou pa egzanp, si w ap bay yon adrès yon kote, w ap di konsa ke, ok, South 73rd Street. Moun nan di w South 73rd. So, ou pa konprann, sa k South lan? It's South 73rd Street. Ok. Apre sa, bon mwen, ki lòt mo ankò? Se pa Tuesday, it's Tuesday. But Ayisyen toujou di w Tuesday. I'm going to work on Tuesday. I'm off Tuesday. I saw you last Tuesday. Se pa Tuesday, it's Tuesday. Ok? Pa, se pa CH ki devan li. Se pa ch. CH se ch. So se it's Tuesday. Ok? Not Tuesday. Alright. Apre sa, lòt mo ke yo mal pwononse, se comfortable. Gen yo di konsa comfortable. Kareman, comfortable. Tankou konfòtab, yo di comfortable. It's comfortable. Menm jan pou vejetab, yo di vegetable. Se pa vegetable, se vegetable. Vegetable. Pa vegetable, men vegetable. Ok? Apre sa, yon mo ke m konnen moun yo konn di mal, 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 se party. Yo toujou di party. I'm going to a party. M pral party. I'm so pale kreyòl, ok? Oh, m pral party. Se pa party. It's party. I'm going to a party. T a vin pran bon se pwononsyasyon D, pa L. Pa party, but it's party, ok? So, nou konnen ke pifò Ayisyen, pifò Ayisyen fi ki fèt nan jenerasyon manman m rele Mari. Tout prenon yo se Mari. Paske gen tout, gen Mari Anne, Mari Monique, Mari Pascal, Mari whatever. So, nou, an anglè, lè M a ekri M-A-R-I-E, li pwononse Murray. Lè M a ekri M-A-R-Y, li pwononse Mary. Donk, Ayisyen toujou, toujou mal pwononse sa. Pou diferansye pwononse e spelling nan, e òtograf la, Marie, M-A-R-I-E, pwononse Marie. Marie, M-A-R-Y, pwononse Mary. So, mwen panse ke se la m ap mete fen avèk ti videyo jodi a. Sa se mo anglè m plis konn tande Ayisyen konn mal pwononse. Alò, si nou gen kèk mo ke nou konnen ke yo konn mal pwononse, ekri yo anba nan kòmantè la. Byen antandi, m ta renmen tande ki mo ke nou konn tande Ayisyen konn mal pwononse, oubyen kiyès nan mo sa yo tou nou te konn mal pwononse. Kounye a nou vin vrèman konnen pwononsyasyon yo, nou konn kijan pou nou di yo. Alò, mèsi dèske w te rete jiska lafen. M ap ba ou randevou nan yon pwochèn videyo.